Moun, y ap fè pwomosyon sou li, pou li, sou rezo a, li pa Maxon Gustave. Li pa moun ki kwè nan rèv Chèflin nan. Li pa moun ki te bouste Chèflin. Li pa moun ki, lè Chèflin te vle dekouraje, lè Chèflin te vle bay vag, se li menm ki te kanpe. Manadjè a debloke 20 000 liv, ki plis ke prèske m ka di nan nenpòt 22 000 ewo. Paske liv plis pase ewo. Manadjè a debloke pou mwen fini konkou a. Salut, salut, kòman nou ye? Mwen santi m kontan e rejwi pou mwen, mwen ka di mwen de retour. Mwen retounen de poz ke mwen te pran, yon long poz pou m te ka repoze m, pou m te ka retwouve m. Mwen pa gen mo pou mwen remèsye nou. Menm si m ta kòmanse di nou mèsi depi jodi a, rive fen ane a e ane ki gen pou vini yo, li p ap janm sifizan. Pou jan nou ankadre m, pou jan nou ban m lanmou, pou jan nou met respè devan non m, pou jan nou onore m, pou jan nou venere m. Defwa, mwen di, waw, Chèflin, ou te gen yon rèv, men atravè de rèv sa, ou anbake tout yon nasyon nan rèv sa, e yo ede w reyalize l. Mwen kwizine prèske 9 jou. Pandan 9 jou sa yo, nou te kanpe djanm, nou te kanpe fèm avè m. Timoun kou granmoun, nou te la avèk mwen. Mwen santi m fyè, ankò yn fwa, pou m te reprezante Ayiti nan konkou sa. Mwen di chak grenn nan nou mèsi. Mèsi pou tan ke nou te akòde m. Mèsi pou pasyans nou te pran avè m. Mèsi pou lanmou nou ban mwen e nou ap kontinye ban mwen. Mèsi pou chak grenn fason ke nou te patisipe, nou te pote yon sipò nan yon lòt fason ou yon lòt. Nou te ede, nou kontribye nan viktwa sa. Mwen te di sa anvan m al nan konkou a. Viktwa pa Chèflin, se viktwa Ayiti. Lè mwen ganye, se Ayiti ki ganye. Nou montre m kòman nou fò, kòman nou ka ini nou, nou montre.